Gen 3 bagay nan lavi ou pa dwe janm sakrifye pou lajan. Byenvini a Randevou avèk Patrick. Randevou avèk Patrick se yon emisyon ki gen 2 aks entèvansyon, devlopman pèsonèl e sante mantal. Jodi a nou pral pale de yon prensip fondamantal. Gen 3 bagay ke w pa dwe janm sakrifye pou lajan. Se sante w, se fanmi w, e se valè w yo. Lajan li enpòtan se vre, men a kèl pri? Ann pran ti tan pou n reflechi otou de 3 eleman sa yo. N ap pran yon poz, n ap tounen. Pa janm sakrifye sante w. Gen anpil moun k ap travay anpil, men ki neglije dòmi, ki pa manje byen, ki neglije bay sante mantal yo yon ti ekilib. Men, gon kesyon m ap poze w jounen jodi a. Akwa bon pou w ap akimile anpil lajan epi ou pral depanse l pou w kapab swanye yon sante ki brize? M vle di w jodi a, wè kò w se pi gwo kapital ke ou kapab posede. E se premye ke l ye. Si ou pa pran swen l jounen jodi a, l ap fini pa trayi w demen. Alò, m ap envite w jounen jodi a pou w kapab twouve yon ekilib. Twouve ekilib la vle di kisa? Se repoze, se manje byen, epi se fè egzèsis. Paske lajan, li kapab vini si w pèdi l. Men w wè sante w, depi w detwi l, l ap difisil pou w rekipere l. Dezyèm bagay la, se pa sakrifye fanmi w. Paske ou wè, lajan, li kapab achte anpil bagay materyèl, se vre. Men li p ap kapab ranplase lanmou ak soutyen fanmi w. Gen anpil moun ki pèdi nan kous pou kouri dèyè lajan, epi yo fini pa neglije moun ki konte plis nan lavi yo. M vle di w jodi a, ou wè timoun yo ke ou posede a, yo gen yon sèl anfans. Konjwent oubyen konjwen w lan, li merite prezans ou. E paran nou yo, sonje ke yo pa etènèl. Travay di, wi, li enpòtan fòk ou travay di. Men pa kite lajan li rive elwanye w de moun ki renmen w anpil yo. Paske siksè, li pa sèlman yon kesyon dajan, men ou kapab rich osi an relasyon imèn. Twazyèm bagay pou n tèmine, pa janm sakrifye valè w. Gen de chwa ki kapab rann ou rich rapidman, men a ki pri? Nou wè entegrite ak onètete, respè lòt moun, bagay sa yo se de prensip ke nou pa dwe vann pou lajan. Paske yon siksè ki baze sou trayizon oubyen enjistis, se yon siksè ki tanporè selon mwen menm. Men lè w rete fidèl ak valè ou, chemen an, li kapab long se vre, men rasire w, l ap mennen w sou wout respè ak dinite. Paske respè ak dinite se pli, sa yo pi presye ke nenpòt ki sòm lajan. Donk n ap tèmine pou n di w yon bagay. Lajan se yon ekselan sèvitè ke l ye. Men sonje ke lajan se yon tèrib mèt. Pa janm sakrifye ni sante w, ni fanmi w, ni valè w yo pou lajan. Twouve yon ekilib, travay avèk sajès, bati yon vi ki gen yon sans. Sa, mwen panse se meyè bagay w ap kapab fè pou lavi w. Si videyo sa te enspire w, n ap envite w pou kapab abòne ak chanèl la, pou kominote a kapab rive grandi. Pataje avèk yon zanmi e sitou like li. Men pa bliye non, bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn!